Depi m gen dwa pou m la kote m te m ye a, mwen gen dwa pou m defann tèt mwen. Avan lwa sa li menm li te remanye an 2005, li te fè pati de lwa komen an. Men lè sa l te di, si pa aza yon moun atake w, ou kapab kouri pou defann tèt ou. Ou kapab vire do w ale pou epanye konfli a. Sa te fè pati de lwa a. Sa vle di ke ou genyen dwa tou pou pa rete nan konfli a. E sa fè pati de jijman an tou, lèske yon moun atake w, ou gen dwa pou vire do w ale pou pa kontinye fè aksyon pou kontinye batay la. Men an 2005, li wetire bagay sa a. Ou pa gen obligasyon pou w wetire kò w kote ke kerèl la li menm li ye. Stand your ground. Sa vle di ke kanpe kote w ye a.